Nou toujou tande granmoun yo di, lè yon bagay repete 2 fwa, 3 fwa, ebyen li vin parèt manje rechofe. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Anndan la, nou pale anpil koze. E padkas sa a, gen moun ki pral move ladan l. Gen moun ki pral kriye, gen moun ki pral ponpe, gen moun ki pral pyafe. Èske w prè pou n al fè padkas sa? Pa bliye, anndan padkas nou yo, nou toujou konsilte lòt endistri yo, paske nou vle pou konprann. Èske w vle pou n al fè padkas la pandan n ap salye tout zanmi e Sak Talk Show yo? N ap salye tout ebyen moun k ap sipòte Bedjine Kadilak yo, n ap salye w tankou Mazora, Mastenay, Gogo e tout lòt moun k ap sipòte Bedjine Kadilak yo, n ap salye w. Èske w prè pou n al fè padkas sa? Paske gen anpil, gen anpil. Poukisa? Poukisa gentan gen tout bagay sa a? Poukisa gentan gen tout koze sa yo? Ebyen, Anie Alerte lage yon tizè la, yon tizè. E nou menm sa ki atire nou anndan tizè an, se paske nou tande yon zikiki, zikiki ke n te konn tande k ap repete deja. E Lewa te pran anpil plezi ansanm avèk azikiki sa. Ebyen, azikiki sa, li retounen pi rèd. Kesyon ke n ap poze tèt nou, èske se pa yon live ebyen ke atis lan li fè? Èske se yon mizik ke l sòti? E tou, nou wè gon feblès bò kote atis lan, paske atis lan sòti twòp mizik pandan albòm li poko menm gen pou li gen 1 an oubyen 2 zan depi l sòti. Ebyen, atis lan sòti anpil mizik, anpil pwojè, youn pa ateri. Albòm pa ateri, pwojè ke l patisipe ansanm avèk lòt atis pa ateri, ebyen li parèt ansanm avèk yon mizik oubyen yon slogan ke moun te toujou konn ap tande. Ebyen lè atis lan l ap jwe, ki se Azikiki Kiki Kimbo, ebyen li retounen ankò ansanm avè l. Apre sa, onivo de tèm vokal atis lan, si atis la gon slogan oubyen lè l ap fini yon mizik, ebyen afè bagay zile, ebyen sa pa menm gen nòt pou li e li sanble yon bagay nan vèy. Tande byen wi, afè lè atis lan ap fini yon mizik lè w tande zile, ebyen sa sanble yon bagay nan vèy, pa gen nòt mizik pou sa. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Èske w prè pou n al fè padkas lan? Ebyen, tizè an lage, anpil nèg nan medya yo kòmanse ap pale. Lè w pran Wilfrid Gwo Dyòl, ebyen tout sa yo gentan lage post otou de mizik sa. Lè w pran Gogo gentan lage post e senpleman moun ebyen ki di l ap swiv o nivo de mizik sa, ebyen se Luckson Show. Èske Luckson Show pral pran pil kou nan men fanatik Zile yo? Kesyon ke n ap poze tèt nou, anndan tizè sa, lè n ap tande l, nou konsidere l kòm yon manje rechofe. Sa k fè ke nou konsidere l kòm yon manje rechofe? Paske azikiki an ladan l. Tande byen wi, azikiki a. Men o nivo de groove, li plis ba nou on groove live, on mizik live ke on atis fè, ke l ba nou on single oubyen on mizik ke nou ta di se on albòm k ap prepare oubyen nenpòt jan ou te kapab pran l lan. Men nou menm, lè n ap tande l, lè n ap tande ti tizè sa, ebyen nou plis wè, ebyen se on mizik live, paske nou konn ap tande, ebyen ti bout rechofe sa, ki se Azikiki Kiki Kiking Bo lan, ebyen nou te konn tande l deja. Ebyen poukisa li fè aparisyon l anndan yon nouvo single ke atis lan li pral sòti, li al fè parèt la? Ebyen, jodi a la, ebyen ou jwenn gentan gen nèg la. Ou sonje lè mizik Foli Renmen an sòti, ebyen nèg yo te kòmanse rele anmwe, mizik sa pa bon, se AI, se dis, se dat. Kon, ebyen Anie Alerte lage tizè sa, ebyen ou jwenn Wilfrid e Gwo Lobo, e lòt ankò, Guy Wewe gentan ap lage, tout gentan ap lage, paske yo, tande byen, yo tout nèt ap jere, paske gon kesyon de chanje kan, chanje, ebyen kounye a la se yon kesyon de chanje. A chak moman tèl bagay ki parèt, ebyen m pral chanje. Nou menm anndan Sak Talk Show, nou n ap ret tann mizik lan, paske nou yon tizè, men menm kote an m ap di w, tout Kadi Squad yo, ou gon mizik pou pouse. Jodi a la, ebyen nou fon padkas otou de mizik lan, n al kolekte data otou de mizik lan ki se Foli Renmen. Ou gen foli renmen k nan lari an la, ebyen pa nou pa di w pa nou pa di w pa al tande lòt, pa al tande lòt. Men ou gen foli renmen ki la, ebyen pou pouse. Paske ou dwe pouse l, nou anndan YouTube lan, ebyen nan tou de pati de YouTube yo, ebyen ou 5 star anndan yo, ou 5 etwal anndan yo, anndan YouTube Music 5 etwal, anndan YouTube 5 etwal, E senpleman anndan Spotify, w ap lite anba 4 etwal. Ebyen, nou bezwen nan jou yo la pou nou wè Spotify lan anba 5 etwal. E ou menm ki pa gen Amazon Music, ebyen, oubyen ki gen Amazon Prime, ebyen, ou gen aksè a Amazon Music, download li nan telefòn ou, ebyen, pou kapab streaming mizik Bedjine nan ki se Foli Renmen. Ebyen, Foli Renmen, ou konnen fenomèn nan, ebyen, se an toune Bedjine ye la kounye a la, nan tout gala, nan tout vil yo, ebyen, soti mizik sa, YouTube gentan kalifye l kòm yon hit mizik anndan YouTube lan, YouTube gentan mete l nan plas hit mizik. Sa vle di, nan lòt jou yo k ap vini la, o nivo de pèfòmans Bedjine, ebyen nou pral voye l yon mega hit. Li pral yon mega hit. Tande byen, nou manke senpleman yon sèl star anndan Spotify, ann al fè star sa anndan Spotify. Depi nou fin fè star sa, ebyen pa gen pale anpil nan 4, 5 pèfòmans Bedjine live, ebyen nou pral konsidere l kòm yon mega hit. Ebyen mizik ou deyò, Foli Renmen deyò, ebyen ou gen pou pouse Foli Renmen. Ou pa gen pou vire ni agoch ni adwat, ou gen Foli Renmen, ebyen pou al pouse l. Se pa ou pou fè pou moun, se moun ki pou fè pou tèt yo. Yo la pou yo joure, pale anpil, ebyen y ap rive yon lè, yo pral fè l menm jan avèk Rutshelle. Yo pral peye ad pou mizik ka woule. Yo pral peye ad pou pwomote mizik, men o nivo de tout rebèl rebelyon k ap pale anpil yo, sonje byen, nan dènye podcast nou te di w lan, nou di w fanatik Rutshelle yo ansanm avèk fanatik Zile yo, se menm jan avèk Meksiken yo yo ye, yo chita anndan yon sèl chanm, gen nenpòt 15 a 20 ki kouche sou chèz, sa k ap kouche sou lòt, li vin tounen on mango mi. Ebyen sa vle di jodi a la, anndan Sak Talk Show, nou di w sa, ou gon mizik ki deyò, pa al gade o nivo de post ke Gogo fè an, ebyen ale al kontinye pouse mizik ou ki se Foli Renmen, ebyen ou dwe pouse l, fè l rive nan destinasyon l. Nou pa pran manje rechofe, nou menm anndan la, genyen, genyen. A chak moman atis la parèt la, ebyen li parèt ansanm avèk yon bagay. Ann ale la. Ann ale, sa pa bliye se Sak Talk Show k la. Sak Talk Show k la. Si gen lòt k ap vire, ebyen nou menm, nou pa vire. Tande byen, si gen lòt k ap chanje kan, nou menm, nou pa chanje kan. Si gen lòt, ebyen, ki di pral fon amelyorasyon otou de jan yo ye nan mikwo, e pa gen nèg vre k ap chanje vre. Tout nèg ap toujou rete menm jan. HMI pa pou chanjman. HMI, ebyen, ap vin pi mal de jou an jou. Paske, tande byen, anndan tizè, anndan tizè ane alèt lan la, ebyen, anndan tizè a, nou wè konbyen djaz ke, ebyen, atis lan, li rele. Nou wè konbyen djaz ke l rele, ebyen, kisa ke l ye? Èske nan jou yo k ap vini la, ebyen, ret tann. Paske anndan Sak Talk Show nou menm, nou predikte. Nan jou yo k ap vini la, ebyen, ou pral tande, nèg ki nan mikwo pral di w konsa ke, ebyen, se premye djaz fanm ki vini, ki vin konpite ansanm avèk djaz mesye yo. Ebyen, si nou ta repete sa, ebyen, nou pral konsidere tout moun ki anndan Zile an k ap jwe, yo tout se fanm. M swete sa pa soti nan bouch nou pou nou t al di se premye djaz fanm ki vini anndan endistri an la, ebyen, k ap konpite ansanm avèk djaz medam yo. Paske se yon sèl fanm ki deyò, devan. Apre sa, ebyen, tout ban djaz nan ban dèyè a, ebyen, se gason. Si n al repete sa, ebyen, tout nèg sa yo, nou mèt kòmanse di, ebyen, nou tout se fanm. Si nou ta tande sa soti nan bouch, ebyen, nèg Medya Wouj yo. Nou di w li pral repete. Ret tann, li pral repete. Lè l repete a, kote w jwenn li an, voye l ban nou. Sonje, nou repete w sa nan padkas sa la. Sa vle di, nan jou yo k ap vini la, ebyen, ou ka tande sa repete nan bouch nèg Medya Wouj yo, paske yo pa gen bon sans nan, ebyen, yo pral repete l, ou ka tande yo di w konsa ke se premye djaz, akoz ke, ebyen, Anie Alerte ap calling name anndan mizik lan, e kote l ap rele Ale Larivière, li ka kanpe, li ka kanpe, li ka kanpe, ebyen, la, ebyen, ou pral tande, ebyen, nèg ki san tèt yo nan medya la, oubyen ou pral tande yo repete, yo di w konsa ke, ebyen, se sèl djaz ki vini, ki ka konpite ansanm avèk djaz mesye yo. Ebyen, si nou repete l tou, sa vle di tout nèg yo, Ti Michel, tout nèg ki nan ban dèyè a, yo tout se fanm. Se sa nou pral vle di. Nou ret tann, ret tann, paske Sak Talk Show, lè nou predikte, nou di w ret tann, paske l ap vini. Wi, yon tizè, yon tizè lage. Manje rechofe an, yon tizè, se zikiki, zikiki kimbo, azikiki, zikiki kimbo. Èske atis lan te dwe mete azikiki kimbo lan ladan l? Ebyen, se yon bagay, ebyen nou menm, nou ta di konsa ke pa mete l, kiyès moun ki ekri mizik sa? Èske atis lan ki mete l? Sa vin sanble, ebyen se pa yon mizik orijinal ke w sòti, se sa nou rele recap mizik lan. Ou sòti yon recap mizik, ebyen yon mizik ki te la deja, ebyen ou vin voye l an live. Ou sonje albòm recap Rutshelle te sòti an, li te rele l albòm nan, ebyen se menm jan, ebyen jodi a la, tande mizik sa, mizik la te gen dwa parèt orijinal wi, li te gen dwa parèt, ebyen san azikiki kimbo lan, ebyen li te ka, ebyen vin devni yon lòt tip de mizik. Men akoz ke, ebyen atis lan al antre azikiki kimbo anndan mizik lan, li vin sanble, ebyen yon recap mizik. Sa vle di li vin sanble yon live mizik, men pa yon mizik, ebyen pou di konsa ke bon, pou anpil nèg, ebyen pral kòmanse la, ebyen pale anpil, pale anpil. M tou nan ju yo la, ou pral tande. Ou pral tande koze anndan endistri sa k rele HMI lan, ou pral tande pale anpil pou dabò nèg yo, Ani konnen kijan pou l jere yo. Ani konn kòman pou l jere yo. Ani konn kòman pou l jere yo, nou di w sa, Ani an, pa jwe ansanm avè l. Li smart, li konn kòman pou l jere yo. Li konn kòman pou l jere yo. Li gen bouch pou l jere yo. Li konn kòman, ebyen kijan pou l pase pou l jere yo. Sa vle di ou pral jwenn anpil pale anpil. Men ou menm ou konn ki devwa w kòm Kadi Squad, ou konn ki devwa w kòm Team Gèp. Tande byen, nou di w sa deja. Ou pa gen yon pakèt bann efò ke w ap fè ansanm avèk YouTube. Ou deja avè sèl grenn mizik sa, ebyen ou deja fè Fav Star nan tou de bò yo, nan tou de kote anndan YouTube la. Anndan YouTube ou fè, ou gen 5 etwal, anndan YouTube Music ou gen 5 etwal. Nou pral pibliye l sou Facebook. Nou pral lage l sou Facebook, sou Mighty Promo Podcast lan. Ebyen nou pral pibliye l la. Ebyen nou pral pibliye l. Li enpòtan pou nou pibliye l. Nou pral lage l la. Ebyen jodi an la, pou dip rechèch ke nou fè an, ebyen nou di w konsa ke pa okipe nèg k ap pale, pa okipe moun k ap pale. Mizik la, yo fè w konnen ke Bedjine, Bedjine, ebyen nan tout mizik Bedjine sòti la, ebyen li, mizik Foli Renmen se twazyèm, youn nan twazyèm gwo mizik ke Bedjine li sòti. Albòm nan poko sòti, se sou pwojè ke l ye. M pa konnen lè albòm nan sòti, kòman sa prale. Men, YouTube deja deklare l, li deklare l, youn nan tout mizik ke Bedjine yo sòti deja. Ebyen, mizik Foli Renmen an, li fè pati de top 3, ebyen, pi bèl mizik ke Bedjine li sòti nan karyè pa l. Ebyen, nou menm, se sa ke nou jwenn lè n ap kolekte data. Sa vle di, nou, tande byen wi, nou di ou gen de travay pou fè. Ou gen de travay e nou gen pou n al chèche anndan Audiomack, ebyen kòman sa ye? Anndan YouTube, ou gen 5 etwal, tou de bò, ni YouTube, ni YouTube Music, e anndan Spotify, ebyen, w a 4 etwal. Ou bezwen nan jou yo k ap vini la, nan mwa yo k ap vini la, ebyen pou pase a 5 etwal. Nou kwè ke w kapab fè l, w abitye fè l, ou konn fè l deja, ann al fè l. Pa bliye nou se Sak Talk Show, ebyen, pa okipe moun k ap poste, yo pa konn sipòte, yo pa konn sipòte lè Bedjine sot yon pwojè. Yo pa konn sipòte lè Kadilak sot yon pwojè. Pa okipe okenn nèg ki anndan Medya Wouj lan k ap fè post, ebyen nou tout ann al sipòte, ebyen ou menm ou gen yon mizik pou sipòte, e pou dabò ou gen yon albòm pou sipòte ki se Misyon Akonpli. An nou di konsa ke chak mizik ki lage, chak albòm ki lage otou de nenpòt advèsè yo, ebyen n ap di w konsa ke ou gen yon albòm pou sipòte, ou gen yon grenn mizik pou sipòte, al sipòte grenn mizik ou, li rele Foli Renmen, ebyen al fè l rive nan destinasyon l. Pou dabò, si ta gen albòm ki soti, nou gen pou nou ba yo yon leson ki byen rèd. Nou gen pou nou mete yo nimewo 1 sou iTunes. Apre sa, nou desann yo jiska 0 sou iTunes. Ann ale, nou kwè w ka fè l. Nou kwè w ka fè l. Nou kwè ou ka fè l. Sa se motivasyon la a. Je di, kot Mazora ye? Mazora, Mazora ap vini. Mazora ap vini. Mazora ap vini. Ebyen, anndan Sak Talk Show nou di w, ou gen yon albòm, ou gen yon grenn mizik pou, enben, pou sipòte, pou pwomote. Misyon akonpli, li toujou la. Ebyen, Foli Renmen, nou di w, ou deja fè yon gwo wout wi, men n ap bezwen plis. E YouTube, e sistèm nan predikte nan kèlke jou, ebyen kèlke mwa la, ebyen ou ka jwenn mizik sa a 5 milyon e a 10 milyon. Nou p ap bay manti, depi sistèm nan gentan wè l, ebyen li ap fèt depi sistèm nan li gentan wè l. L ap fèt. E nou kwè l ap fèt depi sistèm nan li gentan wè l. N ap di mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. E pou tout pale anpil ki gen deyò a, ou menm ou gen pou devwa, ou gen yon grenn mizik ki deyò, ebyen pou al fè mizik ou, fè wout li. Pa okipe nèg ki nan medya wouj lan, pa antre anba post yo pou n al joure, pa antre anba post yo pou n al kòmante, men senpleman, ebyen al pouse mizik la. Pa bliye, tande byen, m di w konsa ke al fokis nan sa k rele Spotify lan la. Al fokis anndan Spotify, al woule mizik ou anndan Spotify, ebyen pou nou, pou mizik lan pase a 5 star anndan Spotify. Èske w prè pou w al fè sa? Ann ale. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Al antre anndan kominote Sak Talk Show a, anndan WhatsApp, ebyen pou nou kapab ann di pote tout enfòmasyon ke nou dwe pote ba ou, ou dwe konnen. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.